Bonjour. Hi everybody, I'm Sabine's Taste. My name is Sabine Jasmine. I know I said I was coming, but I never introduced myself formally. Yes, I am not holding a piece of paper because I want to be myself. I'm from Haiti. I am a chef. That's what I do for a hobby. I work full time. I'm a mother, I'm a wife. And then I cook, I bake. I like to share what I know. So I'm here to learn from you, to hear from you, to interact with you. So I went to Le Cordon Bleu. No, that's not true. I went to Improjubel in Haiti, Institut Professionnel Judith Bellegarde, Port-au-Prince, Turgeau. And then I learned, I'm gonna say it in French now, cuisine, pâtisserie, pastry, bar, restaurant. So I am here. Like I said, I have no paper. If I forget something, I can always come back and add it. You can ask questions. And don't forget to subscribe to my channel. Like, share, comment. I am here to help. I'm here for you. I am here to work with you. Bonjou, mwen se Sabine, mwen soti Ayiti, menm lè m pa tradui tout sa m sot di yo. M soti Ayiti. Mwen aprann kwizin, patisri, bar, restoran. Kay Madanm Judith Bellegarde. Institut Professionnel Judith Bellegarde, Improjubel nan Turgeau. So, kwizin, patisri, bar, restoran. Mwen la pou nou, pou n kolabore. M la pou m reponn kesyon. Kòmantè nou enpòtan. Mwen la pou nou. Pa bliye abòne a chanèl la. Pataje videyo yo. Renmen, si nou renmen sa m fè a, ban m yon j'aime. Ban m yon j'aime. Epi, n ap tann anpil abòne, anpil followers. So, pou nou ka kòmanse pataje bèl bagay. Paske m wè, kou nou kòmanse gen anpil followers, yo kòmanse di w, èske w ka fè sa pou nou? Èske w ka fè sa pou nou? Si se yon bagay m ka fè, si m gen nan repètwa m, m ap fè l, si m pa kapab, m ap di nou. E m ap ekri plis ke m pale. Si m fè yon resèt, yon manje, yon resèt, m pataje l, m pa pale, m ap ekri, m ap tradui. Mwen la! Bon dimanch! Bon dimanch, m pral sòti. I'm going to a brunch now. I was very busy. I was making patties, cakes, etc. So, see you soon. Bye bye.